se yon kretyen, yon kretyen nan modèl ke w vle a, pou nou ap sèvi w nan modèl ke w vle a, pou nou ap fè volonte w nan modèl ou, Seyè. Nou reyalize nou mache, nou mache jan nou vle, nou pale jan nou vle, nou reflechi jan nou vle. Non! Nou mande w, Seyè, se pou refleksyon nou yo, yo an amoni avèk ou. Se pou sa n ap panse yo, se pou yo an amoni avèk ou. Se pou sa k ap soti nan bouch nou, yo an amoni avèk pawòl ou. Wi, Seyè, e pou jan nou ap etidye, e pou metye n ap aprann yo, yo an amoni avèk ou, Seyè. Fè gras. Wi, ènmi an ap mete pyèj, men tanpri, pa kite nou tonbe. Pa kite nou pran nan pyèj, men delivre nou. Delivre nou, delivre nou anba dyab la. Wi Seyè, rann nou entèlijan. Rann nou entèlijan lakay ou pandan ane sa a, pou nou pa rantre menm jan nou te kòkòb lan 2023, men pou nou rantre djanm, Seyè, pou nou plis vijilan, pou nou mache nan avèk pridans, e pou nou mache nan levanjil la, jan ou menm ou vle l la. Tanpri Seyè, libere, libere tout moun ki te mare. Wi Seyè, gen moun son plasaj ki mare yo, libere yo pandan ane 2024 sa. Gen moun Seyè, son vye fònikasyon, son vye mastibasyon, libere yo. Gen moun Seyè, se yon vye timidite, libere, libere, libere pandan ane sa Seyè, fè gras. Touche legliz ou, se pou legliz ou grandi espirityèlman, se pou nou dè entèdi pou dyab, se pou lè manm Siyon kanpe yon kote. Wi, se pou lè yon manm Siyon kanpe yon kote, se pou wè, se pou lemond antye wè laglwa. Yes, fè gras, touche nou Seyè. Nou vle yon kretyen otantik, nou vle dè sèvitè, sèvant de Dye ki ap fè levanjil nan tan an. Tanpri Seyè, ke moun potko rantre nan pak la ke yo rantre, ke sa k te la deja ke yo grandi, ke sa k ap grandi kontinye grandi pou arive nan nivo kòlòs la. Sa nou vle, nou pa vle pou rete menm jan an. Seyè, ke sa ki potko rantre, rantre. Wi, ke sa ki anndan kòmanse ranmase kouwòn. E pou nou rive yon lè, pou nou ap mache, pou nou ap di, J'ai combattu le bon combat. Yes! Moman n ap avanse, e nou p ap di l avèk ògèy non, men nou ap di l avèk, lè nou gade efò ke nou fè, lè nou gade jan nou kite peche dèyè nou, e pou nou rive nan nivo sentete pafèt la, nan nivo pèfeksyon. Fè gras. Touche legliz ou Seyè. Nou konnen w kapab. Pa gen anyen w pa ka fè Seyè. Pa gen anyen w pa ka fè. Gade eta nou Seyè. Gade kè nou. Gade volonte ke nou genyen pou nou mache avèk ou. Tanpri Seyè, si gen nan nou k vle tonbe, nou mande w kenbe nou. Si gen nan nou k vle rete atè, nou mande w trennen nou Seyè, pou nou rive, rive. Rive la destinasyon final. Nou vle wè w Seyè. Nou vle wè Jezi. Nou vle wè Jezi o dènye jou. Solèy la sone kounya se pou nou wè w e pou nou monte Seyè. Fè gras. Touche nou. Beni legliz ou abondamman. Pa sèlman pou moman sa a, men pou toutan gen tan jiskaske Kris va retounen.